eksperyans ki kite kè brize fè yon jou m deside di m pa pran lanmou o serye. Fè rezistans, pa t vle avantire m. Chak fwa mwen rankontre lanmou m te anvi lage pye. Men depi m fin kontre w, an verite m chanje lide. Ou geri kè blese, ou fè m ap souri san rete. Piske m te gen anvi wè w jodi a, m di jodi a se yon jou pou m pase wè w, m vin wè w. Ou tou pase wè mwen? M kontan sa wi. Apre sa di m nan e pitit ou? Li anfòm wi gras a Dye, li pa pli mal. Ok, ok. E fanmi an kòman yo ye? Bon, an nou di tout fanmi yo byen gras a Dye. Tout moun byen. M kontan sa, se pou Letènèl. Sèlman depi yè m gon yon ti grip, m pa fin tèlman santi m alèz. Men apre sa dja, an la. Ebyen fò w pran pil prekosyon frè pa m. Wi, wi. Fò w pran ti medikaman, ti te jis pou w reprann ou. Wi, an palan de sa di m non sa w regle menm. Ah, ou konnen ak Jezi nou la, n ap swiv, ou konnen jan bagay yo ye. Humm. Bon, jodi a m jis te al legliz la, bon jodi a m pa wè w nan legliz la non, ou konnen ke Ann di sa ke ou konnen m te di w sa, e koz de ou menm m plis enterese al legliz la, jodi a m al legliz la m pa wè w. Sa w ap di konsa frè pa m? Koz mwen menm ou enterese al legliz la? Bondye bon. Bondye p ap dakò avè w ditou non frè pa m. Si w ap al legliz, se Bondye ou pral chèche, al chèche l. Afè w al legliz pou mwen an, m pa dakò. Bon, m ap di w byen cheri, e pa paske kòmsi Bondye p ap asepte de sa non, men ou konnen, pa gen yon moun kòmsi m vle di w kòmsi ki al legliz. Pa gon moun wè nan legliz la tou kòmsi li pa gon moun ki enterese lè wè legliz la. E m tap pale avèk pastè a tou, bon mwen pastè a tap banm kèk konsèy m pran yo tou men m te dil sa, m dil konsa ke monchè mwen m plis al legliz la se yon fi ke m bezwen ki fè m al legliz la, e pou li menm. Humm bagay la ap di nan men w frè pam, si wal legliz ou pa ale pou Bondye se pou fi wale li pap bon non. Bon m pa wè se yon gran choz li ye pou mwen menm, m pa wè sa se yon gwo pwoblèm li ye dèske se ta konsa bagay la pap janm gwo pou mwen poukisa. Eske se m pa gen madanm bon mwen m pa konnen si w gen mari paske m poko m pa konn ou prezante mari w. Bon pou m byen di w m pa gen mari, mari mwen mouri li kite m a yon pitit fi. Men afè de pran yon lòt reskonsablite nan moman an la frè pa m, m pa kache di w li pa fasil non. Men kisa kòmsi w panse ke pa fasil? Eske w panse ke lè w ap viv konsa pou kont ou, ou santi w pi byen viv ke si w gen moun avè w? M santi m byen a pitit la. M santi m byen paske Bondye fè l li mouri, nou te marye, nou gen yon pitit li mouri li kite l kòm yon souvni pou mwen. M pa santi m gen okenn pwoblèm. Malgre m sonje mesye a, men chak fwa m gade pitit la m reprann fòs. Bon, antouka cheri m ap di w byen. Kòm ke lè w bezwen yon moun fòk ou gon moun kòmsi ki pou ansanm avè w paske gen de jan de bagay w ap gen bezwen fòk ou ka gon moun ansanm avè w cheri w pa konprann. Wi m bezwen yon moun men se pa kounya m ap tann Bondye ban m yon moun lè se Bondye ki ba w yon moun li ba w yon moun ke w ap viv avè l e w ap kontante de tout li menm. Men kisa k pou E pa konsa ou vin legliz pou mwen non reprann ou frè pam li pap bon ok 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 men kisa k pou di w konsa se pa Bondye voye m pou ou. Se pa konsa frè pam. Ou pa konn depi kilè ke mwen menm m gen yon bagay nan kè m ke m vle sou li, jiske jodi a m vle ke vin lakay ou pou m ka jiske pale ansanm avè w. Men m pa wè kòmsi, e pa paske pou jan m abiye a ki fè ke kòmsi ou vin santi sa etone pou sa? Non, alò, m pa di sa non, m pa ka gade moun sou aparans, m pa gade w sou abiman w. Konprann? Men afè vin legliz pou fi a frè m, m pa renmen l ditou. Si w pran Jezi se pran l oserye kite Bondye aji pou ou Bondye ba ou yon moun ok e pa pou di ke ou vin legliz se pou mwen menm humm. Non cheri map di w byen gen dwa ke sa sa w di a te gen dwa ladan l men map di w byen m toujou tande moun yo di w sa ke fòk ou ka ede l pou l menm pou l ede w paske mwen menm pou mwen menm sa m pa wè se yon pwoblèm li ye jiske ke m al legliz la m ale kòmsi. Se yon moun ki te envite m. Bon, lè m vin rive vrèman vre, m te gen atansyon pou m antre legliz la, se vre. Men lè m vin rive ke m wè ke dapre fason lè w nan legliz la, jan m wè w ke m santi ke fòk bò kote w mwen ta ye. Se fason pa m, frè m. Men, m santi w bezwen anpil lapriyè. Antouka, frè pa m, m ap ede w priye. Bon, l ta pi bon kòmsi, pa egzanp, si nou toude ta pi pre, kòmsi pou ta fè priyè sa pou mwen. Bon, m plis panse. M panse ke e pa la m bezwen fè l pou ou dirèk non. M panse nan bi priyè m ap toujou leve w devan Bondye. Ok frè pa m. M konprann sa w di a, men non cheri, e pa konsa sa ye. Ou ka jis M swete si w gen yon lòt entansyon frè pa m, jis retire l nan tèt ou. E vre? Li p ap bon ditou. Ok. Kite Bondye jis ba w direksyon. E vre. M dakò. Men ok frè pa m, m kontan wè w wi. Ah, pou mwen menm m pa wè ke sa e kontan wè a non paske m wè se yon malonèt ou ban mwen, èske m pèdi tan pou m jis sot jis lakay mwen pou m vin lakay w se konsa w aji ansanm avè m? Non, pou m byen di w se pa malonèt non. Ah, pou mwen menm m wè se yon malonèt li ye. Ah, non se pa malonèt. M pa janm yon moun konsa, men sof ke m ap mete w nan yon wout ke k ap bon pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, yon lòt fwa. Dakò. Dakò frè m. Bon mezanmi Jezi, epa moun yo vin dejenere nan men nou legliz la. Frè al legliz, li pa ale legliz pou Bondye vrèman, se pou fi. Bon nan kisa nou pran la? Antouka Bondye fèl gras, fèl gras, dirije lespril poul wè sa lap fè a pa bon. Humm. Sa manzè panse la menm? Pou m vin lakay mwen, lakay fanm nan m pèdi tan m vin lakay li pou fanm nan di m konsa ke li pa asepte bagay sa. Non, fò m ta pase kot manbo Rodlo. Yon eksperyans ki kite kè brize. Fè yon jou m deside di m p ap pran lanmou oserye. Fè rezistans, pa t vle avantire m. Chak fwa mwen rankontre lanmou m te anvi lage pye. Cheri fè sa ou vle. Ou pran ma. Sista. Oh madanm, sa k gen la? Mwen la madanm, poze. Apa m pa janm wè w. Mwen la. Men gon kèk san pale de levanjil, levanjil, levanjil. Nan la nan zòn nan. Oh, se sa m wè tou wi. Sa m sot gade la wi. On frè levanjil tout kote l wè m tout la se jounen son koze Bondye, Bondye. Tou sista. E pa pase. Sa ban m tèt fè mal. Ou ba tèt fè mal? Genlè m vle fou. De bagay levanjil sa yap banm konsa. Pa konprann non. Son bagay grav levanjil levanjil. An menm tan sista sa gen w nève konsa nan figi w mare w tris. Ou pa konnen depi m grangou e konsa m ye? Evre sista. Sista nou pa son très bagay levanjil sa paske gen ti fèt yap fè ki anba la nal ladan. Ap gen gason? Wi, si pat gen gason m pa tap chache. Ok. Men lè nou sista. M ta pase chache Kassoumi. Men w konnen Kassoumi tout la sent jounen se yon kesyon de levanjil. A M pa pèdi tan m nan Kassoumi. M ale nan boutik. Soti lwen, pa mache trennen. Bèl gason, refè ti chita non. Non se sa pa depi se ou k dim mwen m pa ta vle m vin la la e sa m vin chache a fòk mwen jwenn li kanmenm. Mwen menm mwen rele manbo Godlo. Ou wè depi se lè w vini, sa w bezwen an, ou pa ka pa jwenn li. Tande bèl gason, m pral rele lwa yo pou ou. Men kisa m pa fè? Dekoupe kat la non. Ou genlè pa konn anyen ti gason. Kòman m dekoupe? M pa konnen kòman m dekoupe kat la non. Ah, pwoblèm. Mete sa sou li. Ok. Ay, bèl gason. Mwen wè w vin la pou yon bèl ti fanm. Wi, e pou li m vini menm. Pou li. Ok. Ayayay. Bèl gason. Mwen wè bèl ti fanm sa. Mwen wè w renmen l se vre. Men, se levanjil li ye wi. Wi, m konnen levanjil li ye. M konnen levanjil li ye, men sa fè m vin kote w. Ban m file yon lòt zèl ankò pou m wè. Ayayay! Bèl gason. Se levanjil bèl fanm nan ye, li fran wi. M konnen l fran. Li fran. Men m konnen depi m vin la, ou ka ban m sèvis kanmenm. Wi. Se sa fè m vin la. Ok, gason. Li fran. M pral fè yon kou pou ou la. Mwen manbo Godlo. Ok. M pral fè yon dènye kou pou ou la. Se yon kou k ap danjere wi, bèl gason. Pa gen pwoblèm. E ti fanm nan, e ti fanm nan priye fò wi. Bon. Priye anpil wi. M konnen, m konnen, m konnen sa. Ah. Bèl fanm sa a kouche, bib li nan men l. Li chita, bib li nan men l. L ap manje, bib li nan men l. Li fran wi. M konnen sa, m konnen l fran nan levanjil la, men fòk ou ka mete l nan men m kanmenm. Non, m ap fè yon kou pou ou gason, m ap fè yon kou pou ou. E pou sa m vin la. M ap fè yon kou pou ou kanmenm. Men kou sa ap danje, kou ap cho. L ap pi bon toujou. L ap cho. Otan m te ka pran kounye a menm li t ap pi bon. Ok, bèl gason. Ok. Wi. Ay, bèl gason. M pral fè yon aksyon pou ou la, wi. E m pral monte yon zèl kat ba ou la. Senpleman, fèt atansyon. Ou wè zèl kat sa? Kote w ap fè, fòk li nan pòch ou. Kote w kwaze avè l, fòk li nan pòch ou la. Tande bèl gason. M pral monte zèl kat sa pou ou. Nan non Ginen yo, ki gen tout pouvwa. Sèlman m pale w ti gason. Wè zèl kat sa m pral moute ba ou a. Piga w janm bliye l non. Men e si lapli tonbe l mouye nan pòch mwen menm? L ap bon? Ou ka vlope l nan nenpòt bagay bèl gason. Pwoteje l pou l pa mouye. Ok, ok. Tande bèl gason. Pa gen pwoblèm. E sonje m di w fanm sa a se yon fanm ki frajil. Si yon jou ou kwaze avè l, ou bliye l, ak lapriyè l, l ap frape w atè wi gason. Nan men bon, bon kòm se ou k ap voye m pa konnen. Ok. Ok gason. M ap kouve sa pou ou la. Bèl gason. Mwen renmen bo gwo dlo. Kote m pase m fè ravaj. M pa pote non m pou granmesi mwen. Li gwo dlo! Ayy. Ok gason. Ah, bèl gason. M prepare sa pou ou. Pa bliye kondisyon yo non. Non. Si w bliye kondisyon yo, w ap tonbe wi. Non, pa gen pwoblèm. M p ap bliye. Dakò. M ta swete sa, bèl gason. Ok, bèl gason. M fini avè w wi. Depoze kòb ou la. Avan ke ou leve sa la. Ay, bèl gason. Sonje kondisyon yo wi. Non, m p ap bliye. Sonje kondisyon yo. Paske sonje m di w bèl fanm sa a pa yon bèl fanm ki nan jwèt. Tande bèl gason. Non, m p ap bliye. Se levanjil li ye, l priye, l priye, l priye fò. Epi w bliye li nan erè. M ka pran l? Wi, ou ka pran l, bèl gason. Ok. Kounye a mete li nan sa w vle. Si lapli vini, pou l pa mouye. Tande bèl gason. Ok. m gate lajan an men pou m wè si m a pran fanm nan.